Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye jodi an, nou gen yon Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou trè trè cho, jan nou konnen deja, pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè anba, epi like videyo an. Jan nou deja wè nan tit lan mes amours, jou ki se 7 fevriye 2020, ki se anivèsè yon rèn, yon prensès, yon kreyati kreyòl ki se Fednaelle François ki t ap fete anivèsè li. Kote ke jou sa a, anpil bèl pawòl t ap tonbe, anpil bèl mesaj, anpil bèl pòs t ap fèt. Fanatik yo te vrèman mobilize yo pou yo fete avèk Fednaelle. Konsa tou, gen anpil fanatik ki te chita sou ti chèz ba yo, ki t ap veye anwo, ki t ap veye anba, kote yo ta kapab wè kote Strong lage yon pòs pou l te kapab di Fednaelle bòn fèt. E vwala, yo arive pa janm wè kote Strong fè sa mezanmi, moun yo vole ponpe, moun yo joure, moun yo deranje, moun yo eksite paske Strong pa di Fednaelle bòn fèt. Moun yo vrèman fache nan peryòd fèt lan. Yo pa wè Strong poste anyen, sa yo t ap atann, yo t ap atann kote Strong pral ekri Fednaelle, manman pitit mwen, mwen swete w joyeux anniversaire, tout bagay yo se pou ou, blablablablabla, blablablablabla. Men, moun yo pa wè sa. Moun yo sa yo t ap atann, fanatik yo je yo anwo anba y ap veye. Yo pa janm wè sa, sa vin koz ke nan menm peryòd fèt Fednaelle lan, vin gen yon pale anpil. Tout anba pòs Fednaelle w ap wè kote ke y ap di Fednaelle kouraj, kouraj kòmsi li te gen lanmò. Fednaelle li menm ki se yon fanm dyanm, ki se yon fanm vanyan, ki pa renmen mo kouraj, kouraj lan paske li di l pa gen lanmò, li gen 2 pitit li yo ansanm avèk li ki se yon prens, yon prensès. Ki pwoblèm li genyen si yon moun pa di l bòn fèt, sa pa deranje li si yon moun pa swete l bòn fèt, pinga pèsòn al joure moun ki pa di l bòn fèt, moun ki pa fete ansanm avèk li. Moun yo te vrèman deranje kòmsi se te yo menm ki t ap fete a. Mezanmi, Fednaelle pa apresye sa ditou, lè yon moun ap di l kouraj, li pa renmen sa. Li plis renmen lè nou ba l yon lòt mo de rekonfò pou l kapab avanse plis nan karyè li, nan aktivite li. Men nou pa kapab fin di si Strong pa di li bòn fèt. Fanatik yo yo menm sa yo t ap atann, yo t ap atann kote ke Strong pral fè pòs sou tout rezo sosyo yo, sou tout paj li yo, pou l ap di Fednaelle bòn fèt, yo pa wè sa. Gen anpil fanatik ki di poukisa li fè l pou Jenny Queen, li pa fè l pou Fednaelle. Poukisa li te afiche Jenny Queen lè anivèsè Jenny Queen, li pa fè l pou Fednaelle, si l pa fè l pou Fednaelle, l ap yon jouman pou Fednaelle, Jenny Queen pral moute do l, Jenny Queen pral panse l se yon afè, yon pakèt bagay ap repete. Mezanmi, bagay lan trè senp mes amours. Strong ka pa chwazi poste l pou rezon pèsonèl li, li ka pa chwazi poste l pou evite diskisyon Fednaelle avèk moun ki nan vi li. Konsa tou l ka pa chwazi poste l pou si lòt moun ap di oh wi, manman pitit, papa pitit pa konn kite, yes, Strong poste Fednaelle, men yo, moun yo toujou ansanm, lè toujou nan vi lòt, blablablablabla. Yo ka ap evite tout diskisyon sa yo, pou evite pale anpil, li ka pa chwazi fè l. Li ka toujou fè l, nou pa wè. Li ka fè l prive, pa yon mesaj, pa yon apèl, men fanatik yo yo menm, sa ki te plis enterese yo, se wè Strong fè l piblikman. Afè prive a, yo pa panse ansanm avèk sa ditou, ditou. Se piblik lan ki enterese yo. Alò, mes amours, nou pa ko ka fin konnen si l di l bòn fèt avèk si l pa di l. Yo menm avèk Bondye ki konnen bagay sa. Men, nou lage sa nan men Bondye. Se yo menm ki konnen si l di l a si l pa di l. Paske li gen 2 timoun ansanm avèk li. Si l pa di l, li pa gen rezon, li pa byen fè paske li te sipoze fè l. Men si l di l prive tou, tan mye paske li merite l. La, nou pa kapab jije si l di l a si l pa di l. Ok? Deja mes amours, m ap mete fen ansanm avèk videyo an. N a va di ide pa nou, sa nou panse, kisa ki touche nou nan bagay lan, kisa ki deranje nou, si se piblik lan nou te bezwen, swadizan, kit li te di l prive, li te dwe fè li sou lafòm pou l te fè fanatik yo wè, pou l te poste l, pou l te di l bòn fèt, pou pa t gen pale anpil, pou medam yo pa t gen kritik de sa ki te fèt lan. N a va kite mesaj sa se Bondye ansanm avèk yo ki konnen si l di l bòn fèt a si l pa di l bòn fèt. De tout fason Fednaelle fete, Bondye ba l lavi, li gen sante, li gen pitit li avè l, l ap travay trè dur, li pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. An nou priye Bondye pou li pito, pou l kapab toujou travay pou l pote bon bagay pou nou. Deja m ap di nou mèsi avèk nou tout ki t ap tande videyo a, bizou.